Bonswa, bonswa, bonjou, sa depan de kilè ou pral gade videyo a. Pou m byen di w, non pa m se Dolph Marvens. Non chanèl YouTube mwen an se Esdras Dolph. E kidonk, jodi a la, jan m te pwomèt nou an, n ap kòmanse avèk yon seyans de videyo, yon seyans de videyo enfòmatik k ap ba yon moun yon pakèt enfòmasyon. Sa kote konn al peye milyon pou aprann yo, ke n ap montre w yo gratis. Men se son des informatiques de base ke n ap ba w, nou p ap ka ba w tout yon sèl kou. Men jodi a nou kòmanse, nou pa ta sipoze kòmanse la, men nou kòmanse yon kote ki pi fasil, ki pi senp, paske gen anpil, e nou gen yon pakèt moun k ap mande nou kòman ou kapab mete yon dokiman an fòma PDF. E paske isi son bagay ou bezwen kèlkeswa kote. An fòma PDF la, son m pa konnen, son lojisyèl ki genyen ke ou kapab mete Acrobat genyen, ou kapab mete yon dokiman e ke kèlkeswa sistèm nan ap resevwa l. Kidonk, nou pral pati. Premye sa nou konnen pou nou fè, dokiman m pa konnen ki bò w ap sot avè l, si se Word, sou PowerPoint kote li an. Sa nou sou Word, Word 2010, se sou li l ye la. Kidonk, sa son dokiman nou genyen sou Word. And then, pou mete l an fòma PDF, w ap swiv avè m, w al anlè la. E gen laptop, e si machin ou an li an espanyòl, sa depan se nan fransè oubyen an anglè, w ap wè make Office, men pa m nan li menm li make Archivo, paske li an espanyòl. Aprè m klike sou Archivo, li ban m yon meni. E nou wè meni an la, men dokiman m nan li parèt anlè la. So sa se de ansanm de dokiman w ap bezwen pou mete an fòma PDF la, men yo la. Ok, and then n ap desann. So sa se kote m ap chèche, but m gen dwa te mete l guardar, men m fè guardar y enviar. So la m fè guardar y enviar, li ban m yon pakèt meni. La nou gen li make enviar como PDF. E kidonk, sa se dokiman m nan, m te di nou sa. Nou premyèman nou aktive nan Archivo. Archivo nou fè guardar y enviar. So si machin ou an li an fransè, m pa konnen, ou an espanyòl. Se nan anglè, m pa konnen si se Office t ap make, se nan fransè m kwè l ap make biwo, w ap fè anrejistre, anrejistre, w ap desann sou enregistrer et envoyer. Bon, men ni la, nou mete l an fòma, men li make enviar como PDF. La nou sou como PDF, la m klike, la dokiman m nan pral sou PDF. Lè m fin soti la, ou prale nan desktop ou a, laptop ou an, si w anrejistre l sou desktop oubyen yon lòt kote, epi w ap chèche dokiman w lan, l ap ba ou l an vre. Men premye prensipalman kote w ap jwenn li, w ap jwenn li la nan sèt kesyon ki rele Acrobat Reader isi. Se nan Acrobat l ap jwenn li. Kidonk, se la nou kanpe avèk ti videyo sa. Pou lòt semèn yo, n ap vini avèk yon lòt videyo. Si yon moun pa konprann, nou gen dwa rele nou pou poze nou plis kesyon pou swit nesesè yo. Mèsi, pa bliye abòne avèk chanèl YouTube nou an pou tout nouvèl videyo k ap soti yo, pou kapab wè yo. Semèn nan, n ap kòmanse avèk enfòmatik la, n ap kòmanse ansanm avèk klas TIC. Kisa klas TIC la? Se teknoloji enfòmasyon e kominikasyon. E nou di tout moun mèsi, babay, pa bliye abòne avèk chanèl la pou kapab jwenn plis videyo.